Kòman nou ye mezanmi? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou wè nou pa wè. M pa pase. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou. E ou menm ki chita k pap fè anyen, ki pa wè kote, ki pa wè kote chemen pou pase, e m vin envite w jwenn avèk ekip mwen an, e l ap montre w kòman pou w brase lavi a. M ap pale w de biznis. M vin pale w de biznis. Van vire, timoun. Van vire. Van vire. Donk, si w ta renmen fè, monte yon ti biznis, menm si w pa genyen nan men w ase, m ka menm di w pa genyen menm. Pase fò w fonse. Fò w fonse. M pral montre nou. Mwen menm, m lage m nan biznis lan. E paske li difisil pou mwen pou m travay akòz de timoun nan. Pou m mennen l lekòl, pou m al chache l lekòl. Li vin difisil, m pa ka travay full time. E part time lan, li pa avantaje ditou. M di bon, m pa ka ret chita la, m pa fè anyen. M reflechi, m ap reflechi, m pa dòmi, m ap reflechi. M di non. M rete lakay mwen. M pa ka vin kale wès la. Fò m chèche lavi a kote li ye a. Epi m di timoun, m moute sou Shopify. M kreye yon kont Shopify. M ouvè yon biznis sou Shopify. Kounye a timoun m rive yon kote, m pa wè sa pou m fè. M di, oh, oh, hey, gade yon ekip kesyon yo poze, bon, m pa vle al fè erè. Ban m kanpe la. M gentan mete, m fin ouvri, m mete pwodui. Alò, m te gen mayo mwen enprime pou chanèl YouTube lan, pou chanèl la. Epi, pa enprime non, logo a, m mete yo sou mayo, m mete sou gode, m mete sou tas. Epi, m gentan mete sou Shopify. M pa nan rans. M mete sou Shopify kounye a la. E m wè sa li yon ti jan difisil, m kite l. Oh, oh. M vire van. M tonbe sou Amazon. Ebyen, m tonbe sou Amazon, timoun, m al montre nou. Sa se òdè m gen nan yon jou. Yon jou. Sa se pou jodi a. Alò, lòt jou pase, lòt jou pase, bon, gen yon jou m tèlman te gen, ti, m te gen nenpòt, sa se pou sèlman jodi a.